Salut tout moun, jodi a se yon plezi pou n pote tutoriel sa pou ou ankò. Se yon plezi pou n antre lakay ou tou. Si n ap mande w si w fèk tonbe sou chanèl la pou w abòne e aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo. Jiskavan nou antre nan videyo a, tit videyo a se kisa l ye? Se kòman pou tradui, kòman pou tradui yon mesaj yon moun voye ba ou an anglè, se swa an fransè oubyen an espanyòl. Gen de pafwa yo konn ekri moun nan an espanyòl, li reponn moun nan an kreyòl. Depi l konprann yon ti pwent nan mo a, li reponn moun nan an kreyòl. Yon moun ekri w an espanyòl, ou reponn li an espanyòl. Yon moun ekri w an fransè, ou reponn li an fransè. Yon moun ekri w an anglè, ou fè l repons an anglè. Jis pou fè sa, nou prale sou navigatè telefòn ou an. Sa pral depan ki navigatè ou itilize. Mwen menm se Chrome. Fè klik sou Chrome. N ap tann entèfas la ouvè. Lè entèfas la fin ouvè, kounye a la, n ap klike sou ba de rechèch la. N ap tape Google. N ap tape Google. N ap tape Google Translate. Nou wè l, men kòman m ekri l. Kote ou wè ti bagay wouj la pase la. Google Translate. Kounye a la, m ap fè klik sou li, m ap fè rechèch la. Lè n rive sou entèfas sa la, w ap wè, yo ba, men sit Google Translate la. Men li. Kote ou wè ti bagay wouj la ap pase a, men li. Men la, sa se sit Google Translate la. W ap antre ladan. Fè klik sou li. Lè m rive la, w ap wè la, li di konsa, delete lang. A vle di sa se yon lang ou te gentan tradui deja. Men, li ba w lang kreyòl ayisyen, li ba w anglè, li ba w spanish. Ou menm si w bezwen plis lang, si moun nan se an fransè li ekri w, w ap chache fransè. Enben, w ap fè klik sou ti bagay sa la. Donk, kote w wè ti bagay la boule a la, kote w wè flèch la ye a. W ap fè klik sou French. Rapid vit, w ap wè lang fransè a gentan moute la. W ap wè l make French. La, se pou ou ekri yon mesaj, epi pou l vin tradui la. Si w bezwen ekri mesaj la an fransè, an fransè. Si w vle ekri l an fransè pou l tradui an kreyòl, si w pa konprann kreyòl byen, non, si w konprann, si w pa konprann fransè byen, Ebyen, l ap parèt la. Lè w fin tradui, lè w fin ekri mesaj la an fransè, l ap vin ekri an kreyòl la. Èske w konprann? De menm pou anglè, de menm pou spanish, de menm, ann pran egzanp, mwen ekri bonjou. Comment allez-vous? Kounye a la, mwen vle tradui l an nenpòt lang m vle la. Si lang nan pa disponib nan espas kote w wè ti bagay wouj la ap bay la, epi w ap annik fè klik sou ti flèch sa la. Kote w wè ti bagay wouj la ye a. Men nan ka pa m nan, m tradui l an espanyòl. W ap wè la, li tradui an espanyòl, w ap wè. Li make Buenos días, ¿cómo está? Sa vle di la m di bonjou, kòman w ye? An kreyòl, ou pral wè la. M klike, m fè klik sou kreyòl. W ap wè l make bonjou, kòman ou ye? M fè klik sou anglè. W ap wè l di w Good morning, how are you doing? La ou ka tradui mesaj ou nan nenpòt lang, te mèt lang chinwa, ou gen dwa tradui mesaj ou nenpòt jan, nenpòt jan ou kapab. Gen de pafwa yon moun ekri w an fransè, ou reponn li an kreyòl, li pa fezab. Moun nan ekri w an kreyòl, w ap reponn li an kreyòl. Li ekri w an fransè, w ap reponn li an fransè. Ebyen zanmi m, se ti videyo sa nou te pote pou ou. Si w renmen paj la, abòne avèk paj la, epi pou w kapab jwenn tout videyo n ap lage yo.